Salut, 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 e nou wè kiyès sa deja. M pwofite ti moman sa pou ke mwen fè yon ti videyo pou m remèsye tout moun ki te enkyete, tout moun ki te pote sipò yo, de près ou de loin, tout moun k ap rele nou, les musiciens de Nu Look, les musiciens de Klass, les musiciens de tout etchèma ap rele nou pou le cas de Pouchon ki te fè yon kriz hier soir. M fè ti videyo sa jis pou m mete nou an konfyans ke y a plus de peur que de mal, tout bagay anfòm. Li t ale lopital epi li resòti lopital la maten an, il est rentré à l'hôtel epi li gentan pran machin li monte lakay li, yo kondwi l mennen l lakay li. L ap repoze l la, misye an parfaite santé jusqu'à preuve du contraire. N ap di un grand merci à tous ceux, à tout moun ki te enkyete e tout bagay anfòm e garanti ke m ka ba nou nan dans les heures qui suivent e frè a ap fè yon ti videyo pou ke m mete tout moun an konfyans ke tout va bien, tout bagay ok e demen nou sipoze Atlanta epi le 29 si Dieu veut nou konn fèt la deja e se lan Amazora ke l ye. Tony Mix, Vanessa Désiré, Djakout number one. Alò tout moun ankò yon fwa, mèsi, Happy Thanksgiving Day, one love, konpa dirèk, devan.